Hey guys, kòman nou ye? Byenvini sou chanèl Rose Officiel la. Mwen retounen back avèk yon nouvèl videyo pou nou. Avan ke nou kòmanse, n ap pran yon ti tan pou nou remèsye chak moun ki toujou gade videyo nou yo, ki toujou pataje e ki envite yon zanmi, yon fanmi abòne avèk chanèl la. Videyo m pote pou nou jodi an, se moun n ap gade sou ekran an, ki se 4 ti medam sa yo ki te nan staff McDonald la. E li menm, yo menm yo te nan staff McDonald la, McDonald te chwazi mete yo deyò paske li t ap itilize ti medam yo, li pa t vle peye yo. Medam yo menm te chwazi soti nan staff la. Gen youn nan yo menm ki te di konsa McDonald te ansent li, epi pandan McDonald te ansent li, McDonald te chwazi ba l kòb pou l te jete timoun nan. Poukisa? Paske li menm li te ansanm avèk Ati nan staff la. M pral kite nou swiv ti videyo sa, m ap tounen back talè. Chérie, kontinye travay, kontinye konsa epi an fè siksè plis. Por favor. Ou se pa bèl ou. Pè Jòj, on plimen pou Pè Jòj. Nou ka di kisa pou nou bay. Ah, ou gen nèg pou bay plimen? Ok. Gade yon pwoblèm. Ok, nou sou yon atis ann ale, n ap prale, nou prale, bagay yo tèlman gen sispenn nan bagay sa yo. Antouka, m pa t ap mande pou m nan, m pa t ap mande pou m nan plas moun sa yo. Ok, bon, sa pi mal ankò. Fò bay plimen. Sa pi mal ankò, pil, anpil bagay. Ki aktè oubyen moun ki sou platfòm, ki sou rezo an la, ki fè moun plis mal sou YouTube lan, son moun konnen l, ki moun li ye, si ke ou konnen l, bay non l epi tou bay 2 egzanp mal li fè ke ou konnen. Hey, gade yon bagay. McDonald Jacquet. Oh! Hey! Wi, nou pa bezwen sezi, McDonald Jacquet. Papye a di w ap bay non moun ak atis ou konnen ki fè plis mal sou rezo an, spesyalman sou YouTube, epi w ap bay 2 mal li fè si w konnen li se yon moun ki fè mal vrèman. Hey, pral gen zen. Mwen menm nèg sa li si. Premyèman, non an se McDonald Jacquet. Ok? Pou mwen menm, premye bagay li fè, ki fè m wè se li ki fè plis mal sou rezo a, m te ansent li fè m bota timoun nan. Hey! Non! Hey! Sa, sa. Non, nou pa bezwen sezi. Sa, sa twòp. Apre sa, dezyèm bagay, li fè m travay an ven. M jwe avè l, li pa peye m. Jis la, li arive mete m deyò. Ja. Bon, anpil strès. Bon, anpil strès. Talè, talè. Non, m sezi. Anpil strès kòm se yon bagay k ap fèt, nou pa met pawòl nan bouch moun. Lè w pale de bota timoun nan, sa sa vle di jete timoun? Wi. Of course! Li te fè m retire l paske li te gen yon lòt aktris nan staff la li te ansanm avè l ki se aktris. Nan, serye, nou pa bezwen sezi. Piske Ati t ap plede kriye, oh poukisa se mwen l al ansent dja li te ban m kòb pou m retire timoun. Ah, bon, m pa konnen èske n ap kanpe, n ap kanpe bagay lan la paske bagay la kòmanse gen twòp, twòp strès ladan l. Non, èske m ap ka jwe ankò? Anvayi, m pa konnen kòman n ap ka kontinye la paske bagay la mele nan men nou. Fanatik yo, nou wè sa k ap fèt la, m pa konnen. Jij yon sekans silvouplè. Demwazèl la manke tou. Ou pa ka tande yon moun k ap di w pou fè yon dilatasyon, ou pa konn yon vi, ou pa konn kisa yon vi ta rele pitit de. Bon, ann eseye kite, ann eseye kite fanatik yo bay pwendvi yo. Fanatik yo, m ap tann nou nan kòmantè. Li te la, li te la, ok, li te la. Talè, sa w ap di an, so. Èske se verite? Gen bagay, Si se manti m ap bay, Macdo ka monte sou rezo a pou l vin demanti. Gen bagay m konnen, men. N ap kontinye e tout moun jere bagay nou konnen sa k ap fèt lan deja sa nou vle di an se nan kòmantè pou nou di l pou tout lòt fanatik yo wè sa w ap di èske se mansonj li ye oubyen verite n ap tann ou anba kidonk pòs lan eseye pale nou wè tout aktris yo la chak moun ki jwenn yon bagay ki di ki bay opinyon di sa yo konnen n ap tann nou pa gen pwoblèm n ap kontinye n ale n ap kontinye. Bon ebyen ou te Ou te fon plumen avèk aktè Rosny tou? Ah men li plumen a tout mesye yo. Non, se pa mwen ki plumen a tout mesye yo. Moun ki plumen a tout mesye yo la, m pap site non l. Non, m pap di l, m pap di l. Men moun nan konn non l. Li jwe sou non, non an kòmanse pa M. M pap pale. Léa non pa kòmanse pa M non. Léa kòmanse pa L. M, M, M. M. J. M se Mia, Mia, Mia pa, Mia nan avè mwen. Non. Gade gon ti M gen yon gran M. Ok, ok, ann, ann, ann. bay sa vag. Mezanmi, Ann kontinye. Talè. Mezanmi, talè, fanatik yo, sensèman, m pa konn si n ap ka jwe. Ap melanje. Oh! Èske n ap ka jwe? An nou eseye kanmenm paske nou te gentan gen nou te gentan gen pou nou fè, n ap kontinye. M konn nèg m apresye anpil, anpil, anpil depi lè m te rete Ayiti nan Petyonvil. Non l pa ka pa la. Non l pa ka pa la, fò m tonbe sou li. Ann ale. Kenpòt moun ki tonbe sou li, m ap pran l nan men l. Reziye nou. Ke m jwenn yon non ki pou remonte m de sa k sot pase la. Reziye nou kontinye, n lage, n ap ale. Men, manzè bay, gen lè bay flanbe a Non, byen, talè, men bay flanbe a pitit tonbe. Wòch tonbe, ou bay flanbe a byen. Epi sa k pwoblèm nan. Men ak ki kè pou moun ap fè w sou yon timoun. Men non pa ka yon staff kounya la, si w gon staff w ap jere epi tou w pral nan renmen nan staff lan. Tande, men li pa t sipoze vini tankou nan sa pou l te, m panse ou te ka jere sa. An nou kite rès yo pou fanatik yo bay opinyon yo, kite yo pou bay opinyon yo sou sa. Antouka si se verite l bay, si se manti l bay, li konnen a konsyans li, bon. Konnen mezanmi fanatik. Pa ka di anplis. Tèt mwen fè m mal. Kiyès la pral jwe? Ah mwen menm. Ou menm ou tripot twòp ou menm. Mezanmi on atis m renmen jezi ban mwen non. Strès ou pa nap kontinye paske sa kòmanse fòk li fini. Bon, on lòt sitwayen ankò. Ansyen prezidan, ansyen prezidan Ayiti yo rankontre la, Sweet Micky. Ayy! Ayy! Micky cheri! Tèt kale pase mwen m renmen nèg konsa mwen m renmen nèg wouj menm so love you Micky mwah anpil plumen pou ou depi m jwenn avèw baz. Non m renmen nèg wouj. Tout nèg ki voye anba kòmantè yo wouj la avanse sou. Wi! Wi avanse avanse sou atis. Avanse avanse. Kòmantè konnen yo wouj ekri atis la. Oh cheri. Pran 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 cheri pran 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 pran. Fèm jwenn li non. Eve. Pa ti fou non. Pa ti fou. Tèlman renmen atis la. Micky mwah anpil plumen. Ah sa son gwo bout aktè se blòk New York li jwe avèk Stardens avèk Ti Richard madan deplimen e Corie Jackson li jwe avè yo ann ale TT. M pa renmen l, m pa apresye l, m pa renmen stil li, m pa renmen l. Li pa enterese m. Oh men cheri. Moun m ap priye Bondye pou m jwenn nan ti Oh manmi vini avanse avanse avanse. Avanse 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 avanse. Kite l la, kite l la, pa manyen. Kite l la, pa retire l. Bèl tifi. Ou pa ka pa renmen nèg la. Se pa jwenn li non. Oh, Micky sal tou wi. Bagay la gon jan l ye. Ou pa ka pa renmen nèg la. Bagay la gon jan l ye ou pa ka di ou pa renmen aktè la oubyen atis lan lè w jwenn li w ap bay li. Tonbe sou Leya, Leya gentan pran youn. Vwala, n ap kontinye avèk aktris Leya. Tèlman m priye Bondye pou m kontre avè l tou bon. Kiyès? Patnè wi m bliye non l. Nèg m renmen an non. Se nèg m renmen baz nan. Nèg Zazou m pran. Down. Fanatik yo kòman nou wè moun sa rele? Kiyès ki pran l la Jezi? Maître Jude. Ebyen ok, Maître Jude. Maître Jude men pwoblèm gen ansanm avè w plis tweet. Mwen ba li l kanmenm. Nèg sa! Non, fò mwen si l ap bay plimen. Son nèg pèsonalite l li pa jwe ansanm avè l, li pa tolere moun di l anyen ki mal, li toujou kanpe nan wong, ou konprann? Son nèg ki respekte respè l. On love, m renmen fason w ye a, m renmen jan w ye a, ou konprann? Ou son nèg ki gen respè, ki gen anpil prensip. E m panse ke w ap rive rete jan w kenbe a, sitou nan sosyete n ap viv lan. Non, e pa la pou rive. Ou pa ka lage w lage karaktè w, on love, big up. Sa w ap ba li? Non. Kèt, ou pa ka di m kisa m ap ba li! Ou pa ba li plimen. Sa fè 2. Ki pa gen chans. Sa fè 2, 2 moun ki pa gen chans. Ok. Antouka, tout moun yo, tout moun yo pa ka jwenn plimen mezanmi. Non, fò l bay li. Bagay la twò, ap twòp. Ok, n ap kontinye. N ap fè l pi cho, pi rapid. Zanmi, bagay yo mele nan men nou la wi. Sa se yon non fi, yon lòt fi jwenn. Vanessa. Vanessa, wow. Vanessa. Vanounou ma chérie, I love you. Mouah. Depi m kwaze w m ap ba w ti bo la. Oh oh! Hey, non. Gen zen. Ok, ale rapid, ale rapid, ale cho, sa se cho. Sa va chofe, sa va chofe. Ok. Sifrayèl. Sifrayèl. Cheri anpil big up bizou mwa on plume cheri on plume. Kilè? Kilè? Depi m jwenn ou on plume cheri. Ah on plume. Ti makak la, ti makak la. On moun blanch konsa pa ka nan mitan moun. Anpil plume cheri. On moun blanch konsa pa ka nan mitan moun. Non. Mwen menm pa ka. konsa Macdo li menm li t ap itilize medam yo nan team nan. Lè m ale nan kòmantè, gen yon ti dam ki te di manzè pa t dwe jete timoun nan paske vi l se pou li. Li te di konsa, ou fèk fè erè pou konnen l te avèk Ati ou menm ou al gwòs pou li. Sa vle di, se Macdo li menm li t ap itilize timoun yo, asireman ke li pa te renmen l vre, genlè se Ati li menm li te renmen nan team nan. Yon lòt ki di konsa, sispann bay vi prive w sou rezo sosyo paske se tèt ou w ap dekrive, Macdo se gason ou menm ou se fi. Mezanmi se vrèman tris, m kwè ke n ap gade kòmantè yo ansanm avè m. Mwen menm antanke fi, m kwè ke Macdo li menm li pa te dwe reyaji konsa ansanm avèk ti medam yo. E gen yon ti patnè ki se Rosny tou ki te nan team sa. E lòt jou m ap gade m wè ti patnè a sou videyo ansanm avèk ti medam Isabelle yo kote ke Macdo li menm li mete l deyò nan team nan tou. Antanke ti medam yo ap jwe ansanm avèk Macdo lontan, m kwè ke m gade depi lè moun sa yo te fenk kòmanse, yo poko te menm gen 1000 abòne, m te wè ke se Belinda e Isabelle ansanm avèk a timoun sa yo te kòmanse ansanm avèk Macdo depi o kòmansman. Kounya li fin gen 100 kay, santi l pa bezwen medam yo ankò, l ap itilize yo nan team nan. Mezanmi se vrèman tris. E m ap di mèsi a chak moun ki te pran tan yo, ki te gade ti videyo sa. Pa bliye envite yon zanmi w abòne avèk chanèl la e pataje. E lè w al gade videyo a, pa bliye like. Mèsi anpil. Ciao, à la prochaine.